Grenn moun k ap gade Ann Pale pou premyè sòti Ann Pale jodi a. Se remèsiman espesyal a chak grenn moun ki rantre nan fanmi an, renmen pa di nan bouch. Mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki pwouve nou ke yo renmen nou. So, m ap remèsye tout moun ki gentan pase al bay 14 non d'atis e Ode Bazlè Nòl ki sou chanèl li, Ode Bazlè, ki pase ba l love la, ki abòne. So, mwen te gentan di nou sa deja, li gen anpil bèl bagay l ap prepare, l ap prepare pou nou guys, ok? So, pou premyè sòti Ann Pale jodi a, n ap pale sou kiyès ou ye. Mwen di sa pandan yon segond e ou menm ou kapab pran du tan pou di m kiyès ou ye. E konsa tou ou kapab pran anpil tan epi ou pa menm konn, ou pa ka menm di kiyès ou ye jodi a. Ok? So, jodi a m ap di w, mwen pran responsabilite pou m di w ke w se moun. A depi nan moman de pwoblèm w ap rankontre, de sikonstans lavi, de obstak ki antoure lavi w, de eksperyans ke w te viv ou dimwens ke w ap viv nan moman sa, ou se moun. Ou pa rès moun, ou pa moun tou, men ou se moun menm jan avèk tout moun ki kapab respire, ki kapab, ki kap viv, ok? Ki gen yon souf. Une fwa ke ou gen souf, ou kapab, w ap respire, w ap respire menm jan avèk tout moun. So, anpil nan nou toujou panse ke, anpil nan nou toujou panse ke lòt moun nan, yo wè ke ki sou rezo sosyo k ap byen pase a, pa konn gen pwoblèm. Non, li se yon moun menm jan avè w, li gen pwoblèm, li konn kriye tou, li konn gen de move jou li pase nan vi l ki pa fè l byen ditou. Men li menm li gen yon jan l jere pwoblèm sa yo, li pa kite l gaye sou li. Li pa kite pwoblèm sa yo pote l ale. Li menm li still di tèt li, so pwoblèm yo te la pou yo vini, yo vini, that's it, ok? Yo just focus sou sa yo vle a. Paske pwoblèm yo la, yo ap vini, e ou ki pou sipoze atann ke pwoblèm yo ap vini pou fè fas ansanm avèk pwoblèm nan. E moun sa ke ou ye a, ou sipoze premye moun ki pou kwè nan li. Kwè nan li, so, gen de seri de moun k ap di yon bagay, imaj, ban m pran egzanp la sou mwen, yon moun di yon bagay sou mwen, so, li tèlman wè jan ke mwen kwè nan tèt mwen, mwen valorize, mwen kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan moun sa, so li di tèt li, èske se pa mwen menm ki gen yon pwoblèm ansanm avèk pwòp tèt mwen? Kounye a l al travay sou tèt li, l al di poukisa m ap, pandan se tan ke m ap di tèl bagay sou entèl, epi entèl li menm, li just tèlman kwè nan tèt li, li fokis sou tèt li, li fokis sou sa l ap fè a, li kwè nan tèt li, èske se pa mwen menm ki gen yon pwoblèm avèk pwòp tèt mwen? Ou sipoze premye moun ki pou renmen moun sa. Pa gen moun k ap vin renmen l pou ou si ke ou pa renmen l dabò. Ou sipoze respekte l. Gen de seri de moun ki just pa respekte w, malgre w respekte tèt ou. Men l minim pou w jwenn jan de moun sa yo. Depi w respekte tèt ou, w ap jwenn moun respekte w. Valorize tèt ou. Pran ti plezi. Pa tann toutan toutan se moun ki pou ap envite w sòti pou ki al depanse pou ou, no. Se ou menm, se ou se mèt lavi w. Toutotan ke sa w ap fè a, l ap fè w byen, li p ap deranje moun ki bò kote w la, ni tou l p ap deranje w, li pa gen yon lòt efè l pral fè sou lavi w, ou sipoze fè l pou fè tèt ou plezi, ok? E anpil nan nou osi, nou still tèlman limite tèt nou, nou vin sòti pèdi orijinalite nou tèlman n ap imite. N ap imite, so nou just, m pa di ke yon moun ou pa ka gen yon modèl, ou pa ka gen yon crush, men ou sipoze fokis sou ou menm, ou sipoze premye modèl tèt ou. Se ou menm ki pou premye, mwen renmen tèt mwen pou tèt, pou sesi, pou sela. So, malgre tout sa k ap rive m nan lavi, mwen renmen tèt mwen pou dis, pou dat, ok? Ou pa ka just sèlman fokis, ou pa, m pa wè pou kisa m ta viv, m pa wè pou sesi, pou ki sela, ok? Ou sipoze premye, ou sipoze renmen moun sa. E moun sa, lè w fin renmen moun sa, w ap wè tout kalite. W ap wè gen plis kalite ke defo jan w te wè l avan. W ap wè gen plis kalite ke defo, w ap vin renmen l, w ap vin pran tèt ou kòm modèl. W ap sispann imite, w ap sispann gade sou sa moun ap fè pou w fè tou. W ap vin wè ke ou just de jou an jou m ap renmen tèt mwen plis, m ap sesi, m ap sela. Se lè ke ou anbrase lavi w, ou anbrase moun sa ou di yes, venez à moi. Pas vous tous qui êtes fatigués et chargés, mais venez à moi Farah, m just renmen w jodi a, ok, so jodi a ou se baz mwen, ou se pi bon zanmi m, ou se, mwen se ou menm, ou se mwen menm, ok? E pou pa pèdi orijinalite w, nou wè tout tip de truc nou kapab fè, ok? E sispann osi atann ke se moun k ap vin fè pou ou, sa ke ou menm ou pa chwazi fè pou tèt ou, ou dimwens pa eseye. Ou bezwen rantre nan inivèsite pandan se tan ke ou pa, kisa w fè pou sa? Ou bezwen lajan, kisa w fè pou lajan? Si ke moun sa pa ba ou lajan, li te konn ba ou, li pa ka ba ou ankò, ou kritike l, ou rayi l, ou menm anvi touye l koz li pa ka ba ou ankò. Pandan se tan ou menm, ou pa fè anyen pou chanje lè choz. Ou pa fè anyen. Ou just chita tout la sent jounen, jwe domino, kouche nan kabann ou, w ap tann moun ki, m renmen mizik Kadilak la anpil, kote ke mesye a, li ap kritike Kadilak paske li se chan an bon kreyòl la, pandan se tan ke se Kadilak ki pral ede l nan yon moman ke li te plis bezwen èd pou lajan. Pandan se tan ke moun sa w ap kritike l. E mete konplèks nou de kote. Se lè ke ou gen volonte. Ou di tèt ou, ok, mwen vle tèl bagay. Mwen vle rive kèlke pa, ou mete konplèks ou de kote. Ou kòmanse, si se posibilite yon kamyonèt ki vin devan w, ou sezi l. Si se posibilite yon bak sirèt ki vin devan w, ou sezi l. Si se posibilite al nan faktori a ki vin devan w, ou sezi l. Si se posibilite pou fè lajan sou rezo sosyo yo, ou sezi l. Mete konplèks, kòmanse pa mete konplèks nou de kote. Anpil nan nou se paske nou wè ke nou gen ran sosyal. Men ran sosyal la kisa l itil ou? Anyen. Ou gen bak 1, ou gen bak 2, ou pa vle zanmi lekòl ou wè w sesi sela, men kisa li itil ou? Anyen. Lè ou gen yon pwoblèm se yon moun, moun ki, sa w pa vle fè a se yon moun. Kote l se moun sa, se kote l w ale, ok. Just kòmanse pa panse, repanse lavi nou. Repanse lavi nou, di tèt ou, mwen se moun e mwen vle reyalize kèlke pa. Mwen gen rèv, mwen gen yon kote m ye, mwen gen yon kote m vle rive. E mwen sipoze travay trè di pou m rive kote sa. Se sou kiyès ou ye jodi a nou t ap pale. Ou kapab toujou nan kòmantè yo, pale ansanm avè m. Videyo a nwa, guys. Pale ansanm avè m, di m kijan ke nou menm, kijan nou konprann sa m di yo. E pote pou mwen tou, paske mwen pa gen moun ki fin konnen. Mwen ta byen renmen nou fè apwòch avèk sa ke m fin di jodi a. Nan lòt videyo Ann Pale, n ap kapab jwenn mwen avèk yon envite. Se yon trè bèl, chak lè, nou konnen chak videyo mwen, nou lage sou chanèl la, se konsèy, se lanmou, se lajwa nou pote. Se just pou sa nou fè chanèl la. Pou n pote plezi, pou m aprann de nou, e nou menm tou, pou n aprann sou ti kal sa m konnen, paske moun pa janm fin twò konnen. Ede m nan kòmantè yo pou m kapab konnen plis de sijè mwen ap debat jodi a, sou kiyès ou ye. Se ap yon bèl plezi pou mwen menm pou n ap fè yon deba nan kòmantè yo pandan n ap pale ansanm, guys. Remèsiman de ankò avèk 14 Odin Bazley ki sipòte nou, ki ede nou, ki ede nou reyalize, ki ede nou kwè nan tèt nou, ki ba nou anpil konsèy ki pou nou kapab la jounen jodi a. Mèsi deja a chak grenn moun ki sou chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne, envite zanmi w, ede nou grandi chanèl la, please. Ede nou grandi chanèl la. Mèsi deja. Au revoir et à bientôt.